M ap di nou byenveni sou kanal Oswald TV an. E mwen pase jodi an pou m prezante nou yon nouvo videyo ki trè enpòtan e ki ap vrèman bon pou nou. M ap di w, si w te gentan abòne avèk kanal Oswald TV an, m ap di w mèsi, rete la sou kanal lan. E mwen kontan paske ou fè pami moun k ap sipòte m yo. E si w potko abòne tou, pa neglije apiye pou abòne e apiye sou ti klòch lan tou pou w kapab jwenn tout videyo m ap gen pou m poste yo. M ap ankouraje w moute sou Facebook, al jèm paj Anti-Stress Prince Loiseau an, al like paj Osonn TV an, e n ap jwenn videyo m yo sou plizyè gwoup ankò sou Facebook. Pa neglije fè sa. M ap retounen aprè poz la pou m vin pale nou fonksyon di klitoris ki trè enpòtan jodi an. Mwen retounen aprè poz lan jan m te di nou an pou m vin pale nou de estrikti di klitoris e fonksyon di klitoris. Premyèman, fonksyon di klitoris. Le clitoris est un organe de petite taille fait de tissu érectile et qui joue un rôle important dans le plaisir sexuel de la femme. Le clitoris répond à l'excitation en se remplissant le sang, en se redressant et endurcissant à l'image du pénis chez l'homme. Le capuchon qui recouvre la tige du clitoris est relié aux petites lèvres qui sont situées de la part et d'autre de celui-ci entoure l'ouverture vaginale durant l'excitation sexuelle. Les petites lèvres se gonflent également grâce à leur tissu érectile. Sa se pou fonksyon di klitoris. Pou estrikti klitoris lan, la longè varye de 5 a 25 milimèt, selon lè fanm. Rezon se pa pou tout fi. Gen fi, klitoris yo ka mezire 5 5 santimèt, men genyen li ka rive nan 25 santimèt tou sa depan de fi an. Selon lè fanm. Le clitoris est composé d'une petite tige et d'un capuchon placé à son extrémité où situées les glandes, qui ressemble à une petite boule. Le tissu du clitoris comme celui du pénis est richement innervé, c'est-à-dire qu'il est formé par important réseau de nerfs et érectile. Mezanmi se ti videyo sa mwen te pase prezante nou pou m te pale nou de estrikti de klitoris e fonksyon di klitoris. Rezon, gen plizyè nan nou ki gendwa pa t konnen fonksyon klitoris lan, wòl li. Gen nan nou tou ki pa t konnen estrikti klitoris lan, gen ki pa t konnen konbyen santimèt kèlkonk klitoris lan mezire, ebyen jodi an nan videyo sa n ap konnen tout. M ap di nou, si w te gentan abòne jan m te di avan an, rete la. Ou pap gen pou regrèt. E pa neglije like videyo yo yon fason pou plis moun ka gade videyo yo. Men anvan m ale, m ap pran plezi m pou m salye kèlke zanmi. E si ou wè m pat gen chans salye w nan videyo sa, espere w ap tande m salye w nan lòt videyo. M ap salye Detay Lajan, san li videyo m yo pa t ap posib. M ap salye Polo Original, Inosen ki ap ankouraje m e ki gon feyton k ap byen mache sou paj li an. M ap salye Fake Valide ki gen yon feyton ki rele Konsekans k ap byen mache sou paj li an tou, s on moun tou ki ap ankouraje m. M ap salye Kreyòl Production ki gen anpil videyo funny sou paj li an k ap byen mache, se youn nan moun tou k ap ankouraje m pou travay ke m ap fè an. M ap salye Tilis Android ki ap fè yon pakèt bagay sou chanèl la ki gen rapò avèk telefòn, rezo sosyo. Si w potko abòne a kanal li an, pwofite ale fè sa. M ap salye Eli Show TV, yonn nan moun ki ap ankouraje m pou travay m ap fè an tou. Ale abòne avèk kanal li an tou paske li gen yon pakèt bèl videyo li poste ki gen rapò avèk rezo sosyo, telefòn Android. Se Osonn TV zanmi sante nou, n ap retwouve m nan yon lòt videyo.